Labib ap pale mache dans la lumière, li pa di mache nan revèy non. Li pa di mache nan kwazad non. Pa sa l di non. Ou mache dans la lumière. Se pou konn sa w ye menn. Alelouya. Anvan m fini ak temwanyaj sa a, gen yon pastè, papa espirityèl mwen ki sot Ayiti. Epi, li vin preche Miami. Pastè k voye chèche l la, li gen yon sè nan gwoup dam nan, l ap kouche sè a. Pastè a di misye fè twòp frekan lè li vin preche Miami, m ap fè sè a jete l. Pou li pa vin fè frekan ankò, sa ankò. Pastè a, ay nan yon revèy. Tande misye ap preche! Pou pèp kite peche, li menm li nan peche. Pastè a wi. Pastè Miami an wi. Li vekse. On predikatè k ap di pèp la kite peche. Li menm li nan peche, li vekse. Li di pa gen pwoblèm, m ap fè jete misye tou. Epi li mete pastè k sot Ayiti a kay sè lougawou a. Epi pastè a di m, Evanjelis Bouillant, m sot nan chanm mwen, m nan chanm nan, m fin etidye, m fin li Labib, m fin fè devosyon, konprann? Epi sè a frape pòt la, li di li menm li panse gen pitit nan kay la, gen mari nan kay la, dam nan nan yon gwo kay kat chanm a kouche pou kont li. Bon Jezabèl. Epi sèvant lan frape pòt, li di bon, li konnen se manje k kuit. Oubyen se yon moun ki vin kote l. Pastè a soti, epi li di, bon, mare pastè, mete w lakay ou. Epi li di, pastè, men chita sou couch la. Epi bon, li di, pastè, m pral mete movie pou ou menm. Pastè panse li pral mete Les 10 Commandements, oubyen, ou konprann, la passion de Jésus. Ou konprann ti bagay sa yo, e sa, papa. Makanda ak legliz k ap mache nan tenèb. Si w pa konn kote w kanpe, se gade w gade w atè w ap rele, wi. Gen moun ki bò kote w la, tenèb pa ka jete m. O non de Jezi, tenèb la pa ka manyen m. La atake m men li pap jwenn mwen. La atake m men m pap terase. Kote m ye a m mare nan Jezi. Alelouya. Que dirons-nous donc à l'égard, ayayay. Si Dieu est pour moi, qui sera, ayayay. Si Bondye pou mwen, ki bòkò k ka jete m? Si Bondye pou mwen, ki Jezabèl ki ka jete m? Si Bondye pou mwen, ki maji k ka jete m? Si Bondye pou mwen, ki konplo, ayayay. Epi manmzèl fou on pòno. Li vin chita kot pastè a, li di, pastè, pastè, m pa konn sa m genyen non. Pastè. Li fèk sot benyen, on moumou sou li, alò li te kouvri kò a ak on bagay, kounye a la se gade pastè gade, sè pa gen soutyen, epi sè pa gen lòt ti bagay anba a. Lòt ti rido, ti rido k anba a. Ay, pastè, lè m di w m gon chalè, m gon chalè. Epi pastè a di, la voix de Dieu di l, w a sonje se pitit mwen w ye. W a sonje ke w se limyè, paske li menm tenèb la anvayi l. Epi pastè a fè sa, li kanpe. Alelouya, yon pastè pannkotis, li kanpe, di, au nom du sang versé de Jésus, li di, lougawou, mete w ajenou, m priye pou ou. Di moun ki bò kote w la, se lè sa w dans la lumière. Se lè w wè peche, ou pran otorite sou peche. Lapè Bondye avè w. Le malheur atteint souvent le juste, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Peche va vini, men li p ap jete m. Peche va parèt, men li p ap rantre, paske m dans la lumière. Alelouya. Ban m fèmen parantèz temwanyaj la. Ban m 2 minit ankò, m tèmine mesaj la. Se fondasyon m ap fè. Pou nan semèn nan pou nou dekòtike tèks nou. Manman m di, Seyè, bon, manman m te soufri epilepsi. Maladi mwen Ayiti rele malkadi a. Manman m di, ou konnen se yon moun ki malad ke m ye. E ou konnen m se sèvant ou. Manman m te konn dirije yon dam dòkas plis ke 200 moun. E lè yo pa ka manje, li ba yo manje. Lè yo pa gen metye, li te gen lekòl bay koutiryèz, montre moun koud. Li di, vini, ou mèt, ou pa bezwen peye, vin aprann koud. Mwen, m konn kot Bondye pran m, mwen. Gad laj mwen, 47 an, lòt jou m marye, wi. Lè m nan kolèj Miami, m te gen ti mennaj plase nan kay, bay 21 an, bay 18 an. Èske w la avèk mwen? E Miami m leve, e pa ayè m vin la, non. Mwen prèske 35 an isit. E pa ayè m vin la, e pa Ayiti m soti, non. I grew up here. Frape tèt ti medam yo, ay nan bal danse sistèm, benn mwen bay, bwè byè m, bwè tafya m. What's up? Men lè m fè sa, Jezi fouke m. Fò w gade, Letènèl tèlman limyè, menm lè l ap fè yon arestasyon san limyè li vini. Si w kwè m manti, mande apôtre Paul sur la route de Damas. Alelouya! Se yon limyè k vini k pran, li frape l atè. M vin di w kèlkeswa sa k ap anmède w la, alelouya, mande limyè syèl la pou kanpe pou ou, pou djake vakabon, vakabòn, paske ou menm fò w viv. Manman m di, Senyè, se yon moun malad mwen ye. Sèl pitit la. A pa dyab rantre yo pran l. Lè manman m sot sou galri a, èske nou sonje pòt a kwochèt? Ok, tout moun kounye a se ti pòt a kle, zizi. Oh, swell. Oh my God. Èske w sonje pòt a kwochèt? Gen kwochèt ki di si w mal manje, w pa ka ouvè l. Fò w piw! Epi resite yon vèsè. Piw! Resite de vèsè. Piw! Anvan, lè li di ki di, gen kwochèt ki tèlman di se yon gason ki pou vin ouvè l. Epi manman m ouvè pòt. Epi l tande, lè l gade, de batan pòt devan yo tou ouvè. Manman m di m, pitit mwen, m di baka anvayi m. Epi l tande bèso a k prale nan nwa. Sen Li di nou alepòk, manman m, se, nan lye de verite, sèvant Bondye, yo bay limyè vè 3 zè, vè 8 è di swa, kon 10 è yo pran l. So pou 2 zè di maten, w nan mitan lannwit. Mezanmi, mache, mache nan limyè. Fò gen limyè nan ou. Levanjil la se limyè li ye. Levanjil la se de bagay li ye. Li di levanjil c'est une puissance. Jezi di w se limyè. Levanjil la e pwisans. Ou pa ka kretyèn pou pa gen otorite sou peche. You in church, you in school, and this boy walk up to you and say, well, girl, you know what I'm saying, you look so fine and cute. Se pou pale a vagabon an, ti pitit. Talk to him, say, I know. Yes, girls, you guys need the light. Y'all need the light. Nou bezwen lalimyè. Pou timoun nou yo pa pot gwòs ban nou. E pou nou fòme timoun nou yo. Konprann? E ou menm papa ki la, se pou nou aprann eskòte pitit nou. Se sa nou genyen. O tifi sa, ou menm jan a manman w. Fèmen bouch ou makanda. Non. Ou gen pitit fi k ap pouse tete, ou fin travay, vandredi, chanje yon 100 dola, di kot bous ou, mete nan bouch li. Di nan nan Sawgrass Mill. Ou avèk. Lè l ap monte machin ou, ou di, hold on honey. Ou pase, ou ouvè pòt li. L antre, ou chita po, mete seatbelt ou cheri. De pitit fi w. Kounye a la ou rive, ou rive, ou konnen 100 goud sa, ou konnen li pral blow anndan. Ou fò gentan konn sa, li pral gaspiye 100 goud la pou l abitye a kòb. Se pou lè ti gason met kòb devan, pou di, I know my dad always give me money. Lè ti nèg la di, oh, you look good. Se pou di, well, my dad always tell me that I'm cute. So ki siyifi, kèlkeswa sa vagabon an di deyò a, papa gentan ba li l. On jenn fanm konsa, lè li gen yon master degree, li pa ka pot vagabon ki gen cheve pikan ba ou. Paske papa l ap mache dans la lumière, papa l fòme l selon la Bible. Enstwi lanfan. Li pa di enstwi granmoun. Li di lanfan pou enstwi. Se anfan k ap enstriksyon, se pa granmoun. Nan ka sa a. Pi manman m fè sa l kanpe sou galri a pou m fin preche. Se yon ti mesaj fondasyon. Ankouraje w mache nan limyè. Pi nan semèn nan pou nou preche w levanjil pou nou dekòtike tèks sa. Pi manman m di santi gon moun ki file yon kantik ba li. En Christ seul est mon espérance.